Gason ap souse vajen fi a oubyen fi ap souse peni gason an. Donk, èske sa veritableman ka gen gwo repèkisyon sou sante e patnè? M panse kesyon sa a trè enteresan ke nou pral, nou t ap vin sou li, men m panse ou byen antisipe, n ap ede w konprann reyalite a. E sa ou pale a, Beze nwa. Yo konn rele l beze nwa, yo konn rele l lòt jan tou. Nou pa ka pè pale paske anpil fwa moun fè sijè yo tounen de tabou. Tabou, wi, yo nan sosyete a. Tout nan sosyete a, chak jou, e jèn yo ap fè yo. Kòrèk. M panse ke se enpòtan. E gen sa yo fè, sa yo rele sèks owo vajinal, oubyen sèks owo avèk peni kèlkonk, oubyen de nos jours bagay la avanse pi wo, yo di anal tou. Yo di zonyon. M panse ke sa m pral di a li enpòtan. E pou toulede patenè k ap antre nan relasyon seksyèl, swa owo-vajinal oubyen nan pati peni tou sa, w ap fè beze nwa. Premye bagay ou dwe mete an liy de kont, fè tout sa k depan de ou pou w konnen èske patenè a li an bòn sante e èske patenè a pratike yon bòn ijyèn de manyè jeneral. Lè m di ijyèn de manyè jeneral, se pa sèlman ijyèn bikodantè, ou dwe verifye vrèman èske li pratike yon bòn ijyèn pou kò fizik li, pou pati entim li tou. Èske pati entim li an bòn sante? Pa egzanp, yon moun k ap fè beze nwa. Met nan lespri w ke fòk pati entim moun nan li pa gen enfeksyon. Pa egzanp, ou pa gen enfeksyon vajinal, ou pa gen enfeksyon o nivo di peni. Ok, tout sa yo fò w verifye sa. Kounye a la, si w ap kite lanmou pote w ale, ou pa gen tan pou verifye, m garanti w pi devan w ap peye konsekans lan. Gen yon pakèt enfeksyon ou kapab trape nan pati vajen oubyen peni moun nan. Pa egzanp, lè w ap mete bouch ou nan peni, nan vajen, gen èpès labyal, gen èpès jenital. Gen yon pakèt lòt enfeksyon ankò ou kapab trape. Paske pafwa, ou konn wè vrèman, bouch moun nan, li tèlman nan yon nivo ki nòmal, ki pwòp, e lè l al kay chirijyen dantis la, ou verifye tout dan yo, tout dan yo an sante, ou verifye si pa gen pwoblèm jenjivit, jenjivoraji, e si pa gen lòt pwoblèm nan lòt pati vestibil yo, ou wè yo tout anfòm, sof ke ou wè de bò bouch moun nan pete, ou wè de bò bouch moun nan pete, youn gen lòt bagay sa yo. Bagay bòkyè. Wi, pèlèch la pa youn, pèlèch la la tou, men se pa sèlman pèlèch. Ou wè konn wè bouton lòt bagay ki moutre, bon, anpil fwa yo di se bouton fyèv, men. Hansen, mwen salye w frè m. Anpil fwa tou, se pwoblèm yo ye, paske se enfeksyon moun yo pran nan pati entim yo. Se sa k fè li ekstrèmeman enpòtan pou nou pratike yon bòn ijyèn. Si nou pa pratike yon bòn ijyèn, se gade w ap gade w wè, e ou te ka gen yon bòn sante bikal, epi se gade w gade w wè bouch ou ap gen.